katye Segen pa gen dlo. Moun yo ap pase mizè, se la dlo ap gaspiye. Sitiyasyon moun k ap viv nan rejyon Lavizit, Wo Makari, Segen, Bèdoranj, vin pi difisil pou gen aksè ak dlo. Konsa yon ekip jèn deside, ansanm ak popilasyon an, òganize yon konbit pou reyabilite liy dlo ki desèvi moun nan rejyon an, ki pote non Konbit Rejyon Lavizit, RDRV. Pou konbit sa posib, y ap bezwen sipò finansye, materyèl ak teknik, konsa yo lanse yon kanpay kolaborasyon ak patisipasyon pou kolekte sipò ak mwayen ki ka ede nan rezoud pwoblèm nan tout bon vre. Nenpòt kote ou ye ou kapab met men ak nou e ou kapab bay sa w genyen. Li te mèt 10, 20, 50, 100 ou 1000 goud, elatriye. Menm si w aletranje, w ap kapab patisipe. Transparans se youn nan valè nou ap aplike pou konbit sa mache. Pou kontak, rele nou nan 47 30 50 26, 48 95 94 48, 38 30 2 0 36.